Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid sipòte m sou chanèl YouTube sa ki se Landy Béni de Dieu. Pandan m ap pot dè choz pozitif pou ou, pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka gen tout videyo ki gen pou sòti yo, kite yon kòmantè, tape m yon like pou nou avanse pou pi douvan. Jodi an se lendi 18 me 2020, nou pote dè choz pozitif pou ou, bagay ki pral fè kè w kontan ki se, kijan respè drapo m te ye, kijan li ye kounye an e kòman nou ta vle pou li ye nan jou k ap vini yo. Tout moun konnen depi nou wè drapo yon peyi, sa li senbolize fyète l. Li raple tout moun tou ke pèp sa, peyi sa gen yon istwa e gen moun ki te batay pou li. Spesyalman lè w pran Ayiti, gen yon ansanm devènman ki te pase ki vin ban nou drapo sa a, ki vin ban nou banyè sa a. Depi w wè drapo sa a, ou gen tan konnen ke sa li se yon peyi, sa li se yon nasyon ki te gen yon pase istorik. Drapo sa a li pran nesans le 18 me 1803 nan komin Akayè, swit ak tout evènman ki te pase nan koloni sa a ki te Sendomeng. Se yon koloni ke Lafrans li menm li t ap dirije e Sendomeng ede Lafrans anpil sur le plan ekonomik paske si Lafrans vin sa l ye jodi an la a se gras a Sendomeng ke anpil moun kapab konprann sa. Nou konnen ke nan koloni sa a te gen blan, te gen afranchi, te gen esklav. Esklav yo ki te soti ann Afrik ki pa t aksepte rete sou dominasyon blan yo ankò, yo te pete yon goumen. Yo te mennen yon gran lit kote ke jamè pa gen yon lòt peyi ki te konnen batay sa a. Paske lit nou an te tèlman make istwa. Nou te rive chase blan yo lwen peyi sa a e nou te goumen pa tout mwayen ki te mawonaj, enfantisid, yo te masakre, yo te piye abitasyon e nou te boule abitasyon yo tou. Kòm dabitid, nou toujou kenbe bagay sa depi nou gen yon ti pwoblèm n ap cheri manifeste, nou boule ki pa bon pou nou paske se sou nou l ap soti ankò. E se sa te vin pèmèt ke nou ta pral jwenn apui milat yo ki ta pral bay nesans a drapo sa a, ki te ble e wouj, ke Catherine Flon te kreye l te koud osi, e li te senbolize l'union des Noirs et des Mulattes. E se sa tou ki ta pral ban nou Ayiti le premye janvye 1804. Dezyèm senbolizasyon drapo sa a, li montre ke peyi sa a se yon peyi souveren, se yon peyi endepandan ki ka dirije pwòp tèt pa l. E sa montre tou ke pèp sa a li gen yon destine menm ke an Ayiti depi 1804, gen de choz trajik ki konn pase nou, Men sa montre ke, an depi de tou, nou lè Ayisyen, avèk ti slogan nou papa m p ap ba w manti ki se L'union fait la force, avèk deviz nou ki se Liberté, Égalité, Fraternité, nou gon kote nou vle rite, nou vle rive kanbyenmèm padon. Fòk nou pa bliye tou ke nou se premye pèp nwa nan mond lan ki te montre blan yo ke nou se moun menm jan ak tout moun, Nou pa ta sipoze esklav, ou pa ta sipoze siperyè avèk nou, e tout moun sipoze gen pwòp byen pa yo san pwoblèm. Se sèl pèp tou ki te kanpe devan blan ki te di, si ou panse lè Afriken, lè nèg, se ras enferyè ke yo ye, nou kanpe pou nou di w se fo. Paske tonton blan aprè tout bagay ke nou fin fè nan gè sa a, N ap di w ke ni ou menm, ni nou menm, nou sinifi menm bagay, sa vle di ke nou ego. Medam yo jwe yon gran wòl nan drapo an tou, se kisa? Premyèman, se yon fanm ki te konstwi, ki te kreye l, padon, ki te koud li. E w ap wè nan sosyete nou an gen anpil fanm vanyan k ap fè dè choz pozitiv, ke anpil gason pafwa pa arive konprann sa. Mwen menm tou ki chita k ap fè travay sa a, se paske m se yon fanm vanyan e m itil sosyete m. Menm dan la guerre de l'indépendance, te gen anpil fi tou ki te patisipe. Lè w ap pran egzanp, Mari Jàn, Catherine Flon, tant d'autres ankò, non yo te site anpil nan istwa peyi n. Youn nan bagay ki diminye nou konplètman devan zye tout lòt nasyon, se paske drapo nou an li vin degrade nan men nou, nou pa menm rann kont sa menm. Lè w pran egzanp, lè w pase devan yon lekòl lontan, depi drapo ap monte, ou gen tandans pou kanpe pou salye drapo. Lè w pase devan yon pòs de polis lontan, depi drapo a ap monte vè lè 8 è, menm ke w te prese kon wè ki, ou gen tandans fòk ou kanpe egzijibleman pou salye drapo w tann drapo fin monte. Men de nos jours, m pa di pou tout zòn, men nan sa m swiv yo, gen kèk zòn mwen swiv, depi drapo ap monte vè lè 8 è di maten nan devan, nan anndan yon komisarya, moto gen tandans pase fring fring, moun sikile jan yo vle, pa gen yon respè vrèman vre ki montre w ke w sipoze kanpe pou salye drapo w. Lè w pran yon grenn ameriken, lè l wè yon mayo ki gen foto ameriken an sou li ki sal, ki sa l fè? E tire kòb nan pòch li al achte yon mayo ba ou l epi pran sa k sou ou an paske drapo ki sal devan mayo w lan sinifi nan nasyonalite l, li vle di vizaj li, e pa gen yon ameriken ki ameriken tout bon vre ki pa anvi batay pou drapo l, pou peyi l. Lè w pran ankò peyi lòk lan, M pap baw manti, lè manifestan yo woy woy wap manifeste, yo pran drapo ameriken an, yo pasel anba pye yo brilel. Aprè reyaksyon sa m pap baw manti cherim nan, si nou pa kouri di waw tonton blanch akoba nou mande ekskiz, anpil èd nou tap koupe. E m pap baw manti fò pa bliye tou ke vant nou se nan men tonton blan li chita, nou toujou ap di banm ti kal, nou toujou ap di tonton blan banm, banm, banm èd, banm sesi, nou gen pwoblèm. Kidonk drapo yon peyi ta sipoze respekte. Mwen menm tou m rive yon kote. Ti demwazèl cheri, ki nasyonalite w? M di, m ap fyè pou m di m s on ayisyèn. M s on bèl ayisyèn. Men aprè m fin di sa cheri m nan, y ap tou wè ke m s on ble wouj wi. Paske drapo m vle di vizaj mwen, drapo m vle di pèsonalite m, vle di nasyonalite m, vle di peyi m, vle di nasyon m. Ann valorize drapo a pou nou wè kòman nou kapab vin gen yon Ayiti meyè. Paske si jounen jodi an peyi an degrade, se paske nou pa respekte ti tèt drapo a. Ann valorize ti tèt drapo sa mezanmi paske mwen menm lè m gade drapo a, mwen wè l se fyète m paske m se yon Ayisyèn. Mèsi.